Revelasyon Enfo lakay yo, nou dirèkteman nan Kazo, zòn Fon Kaka, e kote n ap asiste a yon jèn Ame Selès, kote pastè Moïse li menm l ap dirije. Donk, n ap fè w swiv dirèkteman. Donk, kòman mesye yo chèlbè, kòman y ap danse. Kòman mesye yo ap danse, n ap mande ou. Donk, ou va sipòte, donk, sa k ap fèt la, paske nou menm nou fè deplasman an. Se poutèt ou menm nou fè deplasman, n ap mande w. Donk, sipòte chanèl la, donk abòne, pataje. Se sèl fason ou kapab ede nou. Pandan ke w ap swiv kòman mesye yo menm y ap danse, nou pa konnen sa k nan tèt yo, men nou wè y ap danse. Nou wè y ap danse, nou menm nou la, n ap swiv pou nou pote pou ou. E bon jan imaj, bon jan mesye, ou menm swiv avè m pou wè sa k pral fèt la, paske mwen menm avè w pa konn sa k pral fèt la, men m panse si w ap swiv menm jan avè m, w ap gon ide. Depi se kote ki gen mouvman, depi se kote ki gen aktivite ke nou konnen w ap renmen, nou fè tout mwayen posib pou nou rive sou lè lye, donk pou nou fè w viv sa k ap fèt la. Se sa k fè n ap mande ou abòne, pataje, se sèl fason ou kapab ede nou. Donk mesye yo, y ap pilon tè a, y ap danse. E mesye sa w ap gade a la, se li menm, donk ki pastè Moïse la, se li menm, e nou kapab di, donk, ki chèf twoup la, e ou kapab remake sa ansanm avèk mwen. Donk, nou nan Kazo, wi, zòn plèn nan, e kote nou pote pou ou, donk, jèn sa, kote y ap danse, e nou pa konnen sa yo pote pou pèp la, men nou konnen. Donk, nou wè y ap danse, nou menm n ap swiv sa ki pral fèt la. Men ou menm k ap gade nou la, k ap swiv nou, donk se anndan Fon Kaka nou ye, zòn Kazo. Ou menm ou gen pou devwa pou abòne. Bonswa, donk, di nou non. Depi kilè w ap pwofetize? Bonswa lemond, bonswa. Bonswa lemond, bonswa les journalistes. Se pastè Moïse Georges, Église de Dieu Combat du Christ, e fondatè legliz la se pastè Moïse toujou. Nou fonde legliz an 2017, 15 avril. Lè w pran 15 avril 2017 a 15 avril 2023, sa bay 6 an degzistans n ap konbat anndan Église de Dieu Combat du Christ. Nou responsab ministè a 18 an daj, nou a laj de 24 an. Men, di nou non, ou konn abitye geri malad oubyen m pa konnen, di nou non, di nou enpe. Bon, alò se pa nou menm ki geri malad. Dye ba nou onksyon ki soti anwo bò kote pa li, epi tou senpleman, lè li menm li fè aparisyon li sou nou, epi nou travay, nou wè tout sa k ap pase nan sal la, epi nou fè gerizon ak moun ki dan le bezwen. Kòman espri sa rele? Pouvwa ki avèk nou an se Deside pou Kris, Oche epi Eli. Depi kilè l sou ou? Pouvwa sa a sou mwen depi a laj de, kòman m te kapab di sa, depi a laj de 12 an, depi a laj de 12 an, m te anfan kè anvan, e apre sa, lè manman m vin mouri 2016, epi m vin reskonsab ministè 2017. Lòt kolaboratè sa yo k ap teke ansanm avèk ou a, se ou k fè yo oubyen yo rete konsa yo teke? Se mwen menm ki fè yo, mwen batize yo, alò nou batize yo, epi apre sa, Dye enspire Sentespri nan yo menm, epi nou fè travay la ansanm. Sa vle di m se papa lafwa kay la, tout lòt mesye se pitit kay la yo ye, si m pa la se yo menm ki mèt. Menm lè m la se yo menm ki mèt paske m gen yon staff ansanm avèk mwen. Mèt di m pa pastè, paske m gen yon staff mesye, staff medam ki avèk mwen, se yo menm k ap fè travay la. Si se sèl mwen menm, travay la pa t ap ka mache. Men piske se nou tout ki met tèt ansanm, travay la prale vè lavan. Men sa konn rive yo di yon bagay ki fèt? Non, si gon bagay ki fèt legliz lan, mwen pa ta konnen l, li p ap ka fèt. Alò, e nou felisite w pou tan an ke ou reponn avèk kesyon e konfrè a premye poze la. Èske ou ka di nou, sa se yon relijyon, men pami tout relijyon yo, pwotestan, advantis, e katolik, legliz ou a fè pati de kèl relijyon? E, alò, legliz nou an se Église de Dieu Combat du Christ, nou se Pannkot. Alò, nou se Pannkot ki danse e ki fè la gerizon. Bon, m tande y ap di ame selès, ou konn sa, legliz ou a? Non, nou pa ame selès, paske atravè Labib, e Labib e mansyone, nou se, yo se lame terès, nou menm nou se Pannkot. E nou fè pati de David, piske David te chwazi Letènèl, e apre mirak Letènèl te fè pou David, epi David kanpe l danse, nou imite David, pou sa pa la gras de Dye, pou sa Dye fè pou nou, nou menm nou kanpe n danse menm jan ak David. Men se danse pou n danse menm pou espri a vini sou nou ki di nou non. Non, nou pa danse pou espri vin sou nou dabò. Alò nou fè pati avèk Sentespri Bondye ki anwo nan syèl la. Se Dye ki nou priye dabò, nou chante dè kantik. Byen petèt, Sentespri, kò nou se tanp, Sentespri se anndan nou li etabli, se nòmal. M gen dwa kanpe la a, pandan m ap pale avè w la, Sentespri anndan m la. Pandan m ap pale a, Sentespri anndan m, epi se Dye ki ban m Sentespri, li mete l anndan m. Paske l te di, pou jwenn Papa, fò pase pa Pitit la dabò. Pitit la se Jezi, apre sa pou n al kot Bondye. Men, ki mesaj w ap voye bay tout moun k ap gade w la? Tout moun k ap gade m la, m di yo bonswa. M kontan ak tout moun k ap tande m. Yo kapab aplike, yo kapab abòne pou travay la mache vè lavan. Nou konnen, nou ase jèn, nou pa gen ase de mwayen. Lan lokal nou ye a pa lokal pa nou. Nou apèn gen dezan sou li, nou te Blanchard. Nou te Blanchard. Nou apèn gen dezan isi an, pandan apre yon mirak Dye fin fè nou fè Blanchard, epi yo transmèt nou enpas Fon Kaka. Si w pa ta vle di Fon Kaka, ou di enpas ri Makaya, di kote de Kazo, bò di seksyon Night Club. Men ou pa gen yon kontak ke ou ta kite pou tout moun ki ta renmen kontakte ou? Kontak m te ka kite, se 39 41 04 51, ki se Digicel, e dezyèm kontak la ki se Natcom, 32 37 12 14. Chak kilè nou fè aktivite sa a? Nou fonksyone chak samdi 6 è di maten pou X. Kilt d'adoration le dimanche se 7 è 15 pou 10 è 15 ki se EK alò. Lendi nou fonksyone menm lè a, 6 è jèn plane, midi, priyè midi, lame a dewoule a 3 è, 4 è, sa peut arriver. Depi gen malad, bagay la chavire plis. Ou pa gen dòt legliz ke nou afilye? Nou gen plizyè lòt legliz nou afilye, men alò, kòman n te kapab di sa, nou gen pastè Wilson, nou gen pastè Mackenson e Erès, e nou gen lòt Lòt zanmitay ankò nou konn al ba yo vizit, men nou pa stop. Ok, nou poko pale ankò. Si w ta gon dènye mo, kisa w ta di? Si m ta gon dènye mo, men sa m t ap di avèk tout mond lan k ap tande nou, tout mesye ki fè pati Pannkot yo, an nou leve nivo nou pou nou kapab avanse vè lavan, an nou met tèt nou ansanm. Bonswa Ayiti, bonswa lemond, ke Bondye beni nou tout. Mèsi bokou.